Mezanmi yo, kijan nou ye? Èske nou pa remake sè dènye tan, atis nou yo pa resevwa apresyasyon ke yo ta sipoze resevwa a? Nou konn sa k fè sa? Ebyen paske nou pa konnen ki kantite efò yo fè pou yo ba nou kalite bèl sèvis sa a. Kèlkeswa nan nenpòt domèn ke atis la ap evolye, li gon yon pwosesis, li gon jan li kòmanse, li gon jan pou l fini. Nou pa okouran. Si nou te konnen, m si nou t ap ba yo love la, pa vre? Ebyen, se pou sa Tizè pote pou nou tout etap yo. Lè m di nou tout etap, tout etap kote atis lan kòmanse ap reflechi kijan l pral mete èv lan sou papye. Sa pral depann de ki atis li ye. Si se yon atis potri, kijan l ap kòmanse. Men tout bagay lan kòmanse la. Enspirasyon an. Nou pa konnen ke se yon travay ki difisil. Tizè ap vin di nou. N ap envite anpil atis. Yo chak fè esperyans pa yo. Yo chak gon jan yo gen enspirasyon pa yo. Yo chak gon jan yo akouche, yo delivre pou nou menm nou ka vin renmen sa y ap fè a. Enben mezanmi, lè yo fin fè kalite bèl èv sa a, lè yo vin eksplike nou ki mizè yo pase, paske yo pase mizè, se pa bagay ki fasil li ye non. Yo pase ti mizè yo pou yo vin remèt nou bèl bagay sa a ke nou renmen an. Chak fwa nou resevwa yon atis, li menm l ap ba nou ki wout li te pase. Sa enteresan, pa vre? Enben, swiv nou. Sound Design se yon gwoup ki te egziste deja. Avèk gran frè w. Te gen de gran frè m yo, Maurice, Antoine ki te fè pati de Sound Design, te gen Richard ki te ladann tou, te gen Huguens, te gen Jean Jean, te gen Kerlin. Epi pa la swit, Kerlin vin vwayaje. Epi bon, mesye yo toudenkou, mesye yo vin, m pa konnen, mesye yo deside kanpe gwoup la. Epi kèlke zane aprè, lè mwen menm mwen te kòmanse ap òganize dè aktivite, dè pwogram Kafou, paske tout pandan m lekòl, m se youn nan nèg ki te konn ap òganize pwogram pandan m lekòl, mwen menm avèk yon bon zanmi m, m ap pwofite de entèvyou sa pou m salye misye, ki se Ralph Montas, sa se frè m. Big up Ralph. Ralph Montas. Mwen menm avèk Ralph Montas, tout pandan nou lekòl, Ralph lekòl Kolèj Bud, m lekòl Anglad, donk nou toujou ansanm. Nou te kòmanse ap fè kèk pwogram Kafou. Kote ke, a lepòk La Piscina, mwen menm ak Ralph, se te nou de a ki te premye ap fè pool party nan Kafou. A lepòk, n ap envite DJ Fanfan vin jwe, n ap pran DJ Live, n ap pran DJ Cash Cash vin jwe, Power Mix, tout gwo DJ a lepòk yo. Se nou ki te konn fè yo. Pa la swit, lè Richard wè sa, Richard di m, alò, sa m ap, m byen kontan okazyon sa, entèvyou sa, pou mwen bay enfòmasyon sa yo, paske petèt m gen dwa pa retounen sou bagay sa ankò. Yes. Sa vle di ke jodi a la ou gon eksklizivite. Eksklizivite Tizè. Jodi a, Tizè Show gon eksklizivite, entèvyou sa gen bagay m pral di ke de moun pa t konnen, e petèt ke gen moun ki te ka konn istwa yo, men ki pa t konnen l jan l ye a vrèman. Yeah, yeah. Par la suite, Richard vin di m, vin rapwoche m, vin di m, ah, Bèten, sa w panse si nou remete Sound Design sou pye? Mwen di Richard, oken pwoblèm, depi w deside fè l, mwen la, mwen disponib, paske, I mean, m leve nan sa. Donk, se yon mouvman ke m sanse konnen, m pa di ke m te konnen l, paske m te jèn toujou, m te lekòl toujou. But, Yeah, men nan ou paske ou leve avè l. M te konn nan kisa m ta, m te konn nan kisa, m te konn nan kisa m ta prale a, m te konn kisa m ta pral fè. Epi, donk, konsa, Richard te gen mwayen ekonomik. M di Richard, bon, kòm ou gen mwayen ekonomik pou fè gwoup la, mwen menm mwen gen kapasite a, m gen kapasite a, m ka jwe, m ka DJ, donk ann fè gwoup la. Epi se konsa Sound Design fòme, epi bon, pa la swit, lòbèy, deblozay, Sound Design vin ap fè koze, pran Kafou pou li, pran tout peyi a pou li, donk se. Sound Design fè anpil koze. Ah wè, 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 wè. Ok, wi, so apre ou fin relanse Sound Design, Sound Design gen yon gran pakou. DJ Bèten se yonn nan, ou pa ka pale de DJ an Ayiti pou pa lonmen non Bèten. M te fè pati de kòmansman Sound Design, egzakteman. Yes, yes. Epi, kounye a la, lè Bèten pral ap prepare yon spektak, pa egzanp, mwen bezwen pou DJ Bèten vin jwe pou mwen. Lè Bèten ap prepare yon spektak, kòman pwosès sa ye? Monchè, avan nou rive kote w rive a, kote w vle rive a, m ap kontinye a trase. e tout istwa yo, jiskaske m rive nan Didier Bertin. Ou konprann? Yeah. E pandan Sound Design egziste, epi m ap frape, Sound Design ap frape, alepòk, Sound Design te gen kontra, anpil kote, tout kote, anpil bèl pwogram, nou tout kote, ok? Epi, pa la swit, m te vin oblije fè yon deplase, m t al Ozetazini. Donk, e, avan ke m deplase, e, m te fè yon ti reyinyon avèk Richard, Richard te fè yon ti reyinyon avè m, li te deside, li te di, bon, sa w panse, kòm w ap deplase, sa w panse kisa m ka fè, bagay sa yo. E se la, mwen menm pèsonèlman, m te rekòmande Richard, m te di Richard, monchè, kòm m ap deplase, monchè, m ta konseye w, e kòm alepòk, m te nan sound design, Tony Mix te konn vin fè kèk pwogram avèk nou, konsa, konsa. Ok? Pa egzanp, lè m ap jwe, Tony gen dwa kòmanse, epi mwen m fini pwogram nan. Donk, se pou rezon sa a ki fè, lè m ap deplase, mwen di Richard, monchè, Richard, kòm m ap deplase, monchè, w pa gen lòt chwa, e pa gen lòt moun, se fè ki ka ranplase absans ou. Fè Tony ranplase m, epi mwen menm, e lè m retounen, ou konnen se menm bagay la, so m ap toujou la, bagay sa yo. Donk, mwen vin vwayaje, epi Tony vin ranplase m, epi m kwè Richard te fè apèl a DJ Crusher tou, ki te abite Fontamara. Donk, e apre deplasman m, Sound Design te vin gen 2 DJ. 2 DJ. Te vin gen Tony, ki te vin ranplase m, Tony avèk epi DJ Crusher. Ok. Apre 1 an edmi, 2 zan, e m retounen Ayiti. Epi lè m retounen Ayiti, mwen vin jije ke Sound Design gentan, nèg yo gentan fit nan gwoup lan. Mwen jije ke pa gen yon obligasyon pou Sound Design vin gen 3 DJ. Mwen di, why not? M pa ka just fè chemen m epi Sound Design toujou kontinye Sound Design. Yeah, kounye a DJ Bertin vin solo. Egzakteman. A pati de la, lè m retounen Ayiti. San animozite, pa gen konkirans a Sound Design. Wi, non, pa la swit te vin gen, ou konnen, you know. Bon, gen moun k ap blese. Egzakteman. Lè m fèk retounen Ayiti, mwen vin kontinye solo. Donk, e Sound Design vin toujou egziste. E mwen menm mwen te vin kòmanse ap fonksyone sou non pa m. Ok? Jan w di l lan, pa la swit, te kòmanse gen ti pwoblèm, ou konnen. Ti pwoblèm, Richard pa t fin twò kontan dèske mwen vin ap fonksyone sou non pa m, sa vle di ke fò m ta entegre Sound Design. But, entegre Sound Design lan, li pa t ap yon pwoblèm pou mwen. Men, lè m rantre, mwen wè Sound Design kòmsi tèlman, nèg yo tèlman gentan etabli. Egzakteman. Kenbe yo kenbe. Donk, m pa di m vin jije plas mwen pa t la non, men, I mean, m te vin wè. Ann di, 3 DJ. Yeah, m te oblije kite plas la pou lòt nèg ki ka fè, you know, trase chemen an pou lòt nèg. M te konsa m te wè l. E pa la swit, te vin gen ti fache, bagay sa yo. Yeah, ti fristrasyon. Ou konnen. Donk, ti bif vin met pye, pale anpil, pale anpil, bon, o fil dèzane, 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 bagay yo vin, tout bagay vin pase, e jounen jodi a m kapab di w, jiska prezan moman m ap pale avè w la, jiskaske mwen menm a Richard nou te retounen vin pale ankò, bagay sa yo, paske sa te rive nan nivo kote ke mwen menm a Richard nou pa t pale ankò, staff Richard kanpe nan bò Richard, staff pa m kanpe nan bò pa m, men fò m di w sa, se te yon, se pa t yon bagay ki te gen kòmsi m ta di w, enmi vrèman. Pa t gen animozite? Non, non. Se yon bagay, chak nèg kanpe nan kan yo, chak nèg ap fè afè pa yo, chak nèg vle pou pi bon ke lòt. Se konsa l te ye. Nou gen plis kontra, nou jwe plis. Egzakteman, egzakteman. Li vin yon konpetisyon. Egzakteman. Donk, an gwo, se konsa tout istwa Sound Design la pase, ki vin debouche sou DJ Bertin. An solo. An solo. Enben, nou gen lòt toujou, wi. Chaje lòt k ap vini, chaje k ap vin di nou kijan yo fè, kòman yo te pase pou rive ba w sa ou menm ou renmen an. Kontinye swiv nou.